Oh, epi w vini byen fache, gen nenpòt 5, 6 minit la ou rete ap pale nan telefòn. Ak kiyès ou t ap pale konsa? Ah cheri, e moun kote m t ap travay yo k ap rele m, y ap mande m èske m p ap retounen nan travay la non boubou. Wa sonje, avè m t ap pale ansanm avè w, m di w lè m ap viv nan kay la ansanm avè w m pa renmen lè n ap tande fache a. Non cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Madanm ou p ap fè w fache boubou, ou konnen madanm ou renmen w cheri. Piga w kite moun ki pi mal pase nou mete men bouch nan relasyon nou. Non cheri, sa p ap fèt boubou, ou konnen. Men vyann nan gentan prèske pran koulè pral met. M mache twòp ak yon ti koze. Men ou pa t di m ki jan devwa te ye pou ou, èske l te difisil? Ah, nan devwa sa yon devwa tèt chaje. M pa konn si l bon non, lekòl la. M te pè li, m te pè. Devwa sa yon devwa pou fè. M fè l kanmenm, ou konnen. M pa konn si l bon. Li te ban m pwoblèm, men m te fè l. Ah, ok. Men, poukisa ou toujou tris depi premye fwa m te rankontre w la, m toujou wè w tris? Non, gen yon istwa li ye, m pa ka pa tris non. Menm mwen, m pa janm eseye konprann vi m. Tout chèche m chèche konprann li, m pa janm ka konprann li. Anpil, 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 tris anpil. Men ou pa ka rakonte m anpil nan. Bon, m ap eseye rakonte w kèlke bagay ladan, men. Men non, si ou pa ka rakonte, m pa ka fòse w, sa pa pwoblèm. Non, m ap rakonte w kanmenm, paske e zanmi mwen ye. Imajine w depi lè mwen piti, m t ap viv a manman m, epi apre sa, manman m te vin lage m, m al viv avèk papa m. Yon papa ki te adopte m, epi papa sa, jounen jodi a, mwen arive pa janm tande l. Papa m arive sòti, m gen nenpòt 15 jou depi m tande l, li pa rantre. M pa konn sa k pase l. Epi mwen tande ke se mouri l mouri. Oh, e vre? Sa tèlman tris, sa tris vre wi, sa tris. Men, ou pa bezwen dekouraje nan lavi a paske sa pa vle di ke lavi a fini. E ou jèn toujou, men fò w kontinye lavi w. Wi, se vre m konnen m jèn, imajine w gen de kou ou retwouve lè w jèn. Li pa ba w anvi pou w viv ankò non. Si depi kounye a m ap sibi tout bagay sa yo, e lè m gran? M konnen m pa t poze w kesyon sa paske m wè lè w pale sou pawòl sa m wè w pi tris. Bagay yo tèlman difisil. Wi, m konprann ou, m konprann ou sa. Men, ann pa pale sou pawòl sa, ann chanje pawòl. Sa w panse si nou ta fè yon gwoup de travay? M panse l t ap vrèman bon lè nou travay an gwoup la. Sa m pa konnen, m t ap vin amelyore, epi sa w pa konnen tou, l t ap pi bon, nou t ap echanje ide. Dakò, wi. Enben oke. N ap pale. Ooh mezanmi fòm fè ti travay kay la sal fòm etire ti pousyè nan kay la bon humm m pa gen moun pou ede mwen fòm etire bagay lèm rive nan lari a m tonbe se la yap antre avèm pou moun kap vin tire pou mwen humm. Manman m grangou wi. Ou grangou pitit mwen ale nan frijidè a wap jwenn yon kola wap jwenn ti bonbon la pou manje ou wèl. Pran ti bonbon sa yo Cla. Ou pa pran gode, wap bwèl nan boutèy la? Wi. Ben chita, chita, chita pitit mwen. Bon, mezanmi e mizè sa nap fèm pase? Ou pa gen papa vre men mwen tout mizè se mwen menm vanvan pale grangou depi ou leve nan kabann nan manman m grangou, m grangou. Bon ou pa konn si m pa gen. Ou wè mizè mwen? Se kiyès? Bonswa bèl madam. Bonswa, m ka ede w? Silvouplè, Diago pa la? Diago? M pa rekonèt moun sa k rele Diago a non. Misye di m se la li rete, Diago. Wi, mwen menm gen Grego. M pa gen Diago la mwen menm. Li di m Diago e la li rete, li di m se ou ki manman l, se la li rete. Non, Diago sa pa ret la non. L al rete kay yon matant li. L ap viv a yon matant li. Si Grego ta di w l ret la, se pa vre. M pa konn non Diago sa w ap di m nan. Tande? M pa konn non sa. E pa janm vin mande pou yon moun konsa la ankò. M pa gen Diago la. Mèsi madam. Dakò, pa tounen ankò vin mande m pou yon Diago, yon Diago, yon Diago. Kote m konn Diago sa? M pa gen non sa, mwen menm m pa fè pitit ki rele konsa menm. N ap vin bouje tèt nou. Manman, sa w gen ou fache? Ah, on ti eleman mwen k parèt deyò a k ap mande m pou Tiago, Tiago. M di mwen menm si jenn gason sa ta dwe mwen k manman l konnen mwen m gen Grego, mwen m pa gen Tiago. Li di non, li gen 15 jou l pa wè l, e bon zanmi konfyans li l pa wè l. M di l aprè de jodi pa vin mande pou yon moun konsa la, poutèt m pa gen Tiago. M konnen m gen Grego, m pa gen Tiago. M di l pa vin janm vin mande pou yon moun konsa la ankò, poutèt m pa konn non sa. E poutèt sa m fache a, m konnen yon bagay serye mesye a t ap di m epi e pa anyen serye. M fache pitit. Ou gentan fin bwè po la? Non. Anben, pou t al sere rès la pitit mwen si w pa vle l al sere l. W ap bezwen l pita. Ah. M pa ta ka rele fanm sa la. Nan yon apèl ankò m wè. Aprè m ap rele l li soste. Li pa konn si e nan avantaj m ye non. Alo cheri. Sa w fè m avan ye la? An m rele w avan yè ou fèmen nan figi m. Eskize m wi cheri, avan yè w te wè yo te rele m nan telefòn, m te mal pale ansanm avè w. E mari m ki te la wi cheri. Ou pa menm tande sa m ta pral di w menm. E mwen menm m ka fè w siy lè pou w rele m nan telefòn paske ou konnen m ap viv avèk mari m. Non. Men ok, ban m di w, ban m di w. Cheri, ou gentan fini bebe? Alo. Alo. Sa zè fè la? Men kò w pran tan, m sispèk ou pran tan nan telefòn. M pa gen anyen non cheri, m pa gen anyen avèk bebe m t ap pale la wi cheri. E pou w ap pale nan telefòn m sispèk ou pran tan, di m non kijan jounen an te ye pou ou? Tout bagay anfòm wi boubou e ou menm kòman w te pase jounen an cheri? Trè byen a Jezi, sof ke jounen an te yon ti jan mal alèz paske m travay di anpil jodi a. Ah ok cheri, ou fatige la boubou? Ou konnen antre de. Chak lè pou m di manzè pawòl sa, li rakwoche nan figi m. Sa l panse? Li genlè panse kòb m ap mande l. Ya, al nan ben la, m al fè yon ti benyen la. M al tcheke bagay viza sa. E moun sa k rele Son Koulou t ap pale, kisa l ye pou ou cheri? Di m. Ah cheri! Non, di m, kisa l ye pou ou? Bebe, non, e pa anyen cheri. M pa t ap pale nan telefòn, m just t ap jwe sou telefòn. Ah, kounya m pa gen aksè nan telefòn ou ankò? E pa sa bebe, ou konnen madanm ou p ap twouve w cheri, madanm ou renmen w. Poukisa w fè m sa? Epi ou gen lòt moun w ap damou nan telefòn? Ah, ou konnen bebe pitit la, m pa gen tan akoz pitit la, ou konnen e sèl mwen k avè l nan kay la cheri. Sa fè m pa kòm rele w a bebe. A midi cheri, ou pa bezwen batè. Antouka, swete sa, kòm ou di ou pap twonpe m. Antoulèka, m te nan lari a, m konn bebe a pat gen lèt, m achte lèt pote pou li. Men lèt yo, m achte lèt kite pou li pote pou li, wa deranje w ansanm avè l. Ok cheri, m te kontan wi bebe. Lèt pitit la te gentan fini la cheri, m kontan. M fatige la, m pral dòmi. Enben ok cheri, m te gentan mete dlo nan ben nan pou ou wi cheri. Ok, m byen kontan. Enben ok boubou. Ale m ap vini. Dakò bebe. Oh papa, dat ou mete m kanpe ap tann ou. Non, ou konnen m te rete m t ap fèmen pòt la cheri. Ou konnen peyi a yon peyi ki pa gen sekirite ladan l, m pa ka kite pòt la nenpòt ki jan. Ah ok, m wè ou fre wi. Oh, bon, ou konnen cheri, papa w p ap janm pa fre non chouchou. Eh, ou konn kòman tout bagay ye. Cheve yo kòmanse pwale. Non, ou konnen cheve a wè a la, li kòmanse blanch cheve, men m p ap ba w manti cheri. M ta renmen bab la la pou menm jan avèk Fidel Castro. Ou konprann, lè li di ke m ap mennen w vizite ti zòn yo la pou wè, paske gen pi bèl zòn toujou, men ou konnen pa rapò a bagay sekirite a, nou pa ka al tout lòt kote yo. Èske w konprann sa m di w la? E ki diferans ou wè antre Sendomeng avèk Ayiti? Ah, pou m byen di w, m pa twò wè. Yo pa tèlman diferan non. M konnen men, kòmsi m poko fin wè lòt kote yo, lè m fin wè lòt kote yo, m ka di w byen paske ou konnen ou poko mennen m nan plizyè kote. Non, non, m gen pou m mennen w nan tout centre-ville yo nèt, pou eseye wè yo, pou konprann yo, pou viv yo. Bon zanmi w a, bon, pou demen si w ap di, a non, papa m te pase tèl kote ansanm avèk mwen, ou konprann? Papa m te fè la, li bay, ou konprann sa m di w la? Ou konprann, cheri, m gen pou m mennen w Remon. Remon gon bèl plaj. Bon bagay lè w rive, gade, a, gade, bon ti pwason, bagay nòmal. Ou konprann, manje kreyòl. Depi w di mwen bon bagay, bagay nòmal. Wi, manje kreyòl. E, bon, lè m di w sa, gade, w ap tèlman renmen zòn sa yo, bon, m kwè w ap mande, w ap menm mande pou w ta abite. W ap mande pou w ta abite nan zòn nan. Tèlman zòn yo bèl. Ou konprann? Se yon sèl ti pwoblèm k ap kraze nou, se pwoblèm ensekirite. Men, bon, nou reziye nou kanmenm, se peyi nou li ye, nou pa ka kite l. Mwen, ti kote sa yo pa lèd. Ou renmen ti kote sa yo la? Men wi, bèl ti zòn yo ye. E bèl ti zòn. Men mwen se yon sèl pwoblèm k ap kraze nou, se pwoblèm ensekirite a sèlman k ap kraze nou. Bon, sa m di la, cheri, li di ke yon ti bagay m gen pou w. Talè, talè, m ap resevwa apèl la, cheri. Hello? Wi. Oh, ok. Pou m ta vin kote w? Anben, ok, pa gen pwoblèm. Pou travay la? Non, pa gen pwoblèm, non. M ap rive sou ou. M ap rive sou ou kounya la. M ap rive sou ou kounya la, pa gen pwoblèm pitit gason m, pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. E. Kiyès sa? Kiyès ou t ap pale la? E non, yon moun ki rele m pou yon travay la. Ou konnen fòk m al kote l. Paske, e ou konnen ke si m pa al kote l, pa gen kòb, ou p ap byen pase non. Èske ou konprann sa m di w? Fòk m al fè travay, m al kote l, m fè travay la pou w ka byen pase. Ou konn sa k gen? Ou wè kote m te pase, pase avè w talè a la wi. M panse ke w ap ka retounen pou kò w. M pral kote moun nan la, paske fòk m al wè, m al kot moun nan pou travay la. M pral kote l, e yon fason pou wè si w ka retounen lakay la, m ap vin kounya la. Dakò? Fè sa wi, m ap vin titalè. Gad travay papa m. M soti avè l, li kite m nan mitan chemen an, san m pa menm konn wout la byen. Li bay moun li yo avèk travay li yo plis enpòtan, plis enpòtan pase m. Gad yon machin k ap vin dèyè a. M pa menm konn si e kèk bandi ki ladan l o m pa konnen. Gad travay mesye o. M pa rete nèg sa yo. M konn sa k ap pase, m bezwen regle bagay viza sa rapid rapid. Ye ye, mesye sa k gen la? Sa k gen pou bay bagay la? Patnè bay viza a. Èske bagay yo prè menm? Non, m bezwen regle bagay sa rapid la. Pase fò m monte Sendomeng, fò m monte Sendomeng wi. Enhen. Ah men ok. Tout bagay prè? Ah men ok, men ok. Yeah, yeah. Ah men ok.